Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue sur la chaîne de Psycho One TV. Alors, je suis le psychologue et clinicien. Et mon nom, c'est Michel Fils Auguste. Pour vous parler aujourd'hui de la psychologie, mais surtout la psychologie clinicienne. Alors, pou anpil moun, dèfwa lè y ap pale de sikoloji, yo toujou gen de ti dout, e de rezèv, de nyans, men nou pral eksplike w jodi a sitou sa ki gen pou wè avèk sikoloji klinik lan e ki diferans ki genyen ant li menm avèk psikyat. Paske souvan fwa moun yo konn ap di depi on moun al wè on psikològ, yo trete l antan ke moun fou. Alò byen, la psychologie clinique, c'est une branche de la psychologie chargée d'enquêter sur tous les facteurs, l'évaluation, le diagnostic, le traitement et la prévention qui affectent la santé mentale et les comportements adaptatifs, dans des conditions qui peuvent générer un inconfort subjectif et des souffrances pour l'individu humain. Alò la byen, ou ka konprann de ke psikoloji a li menm li dwe jwe yon wòl primòdyal nan sante mantal ou, oubyen nan package sanitè ou. Se yon bagay ke ou dwe pran an kont pou evite tout twoub mantal ki ta ka pote atent avèk ou. La psychologie clinique, pou n eksplike w, a kèlke oryantasyon teyorik prensipal. La a, n ap pale de, pa egzanp, terapi konpòtemantal, terapi kognitiv, psikanalitik ou psikodinamik, terapi imanis, terapi egzistansyèl e terapi familyal sistemik. Les pratiques centrales de cette discipline sont le diagnostic des troubles psychologiques et de la psychothérapie, ainsi que les enquêtes, l'enseignement, la consultation, les témoignages médico-légaux et l'élaboration de l'administration des programmes. Alò, ou menm k ap tande m jiskaprezan, m swete ke ou kòmanse konprann byen sikoloji a, ki wòl li jwe nan lavi yon moun oubyen nan yon sosyete tout antyè. La psychologie clinique, tankou n te di l okòmansman, peut être confondue avec la psychiatrie, paske anpil moun dèfwa toujou pran sikològ yo tankou moun ki trete moun fou. Men, se pa sa ditou. Car, la a, ils ont généralement des objectifs similaires. Sa vle di, n ap pale de les psychologues et les psychiatres, ils ont généralement des objectifs similaires. Par exemple, le soulagement des troubles mentaux. Sa yo, ni psikyat la, ni psikològ klinik la, yo travay de la men pou yo rezoud pwoblèm sa a. Mais la différence est que la formation de base des psychologues cliniciens est la psychologie. Sa vle di fòmasyon de baz nou li menm, li rete sou pwosesis mantal yo, sistèm nève a e konpòtman imen an. Et celui des psychiatres est la médecine, le corps humain. Doktè yo yo menm, se kò a ki apatyen avèk yo. De plus, les psychiatres étant médecins sont légalement autorisés à prescrire des médicaments. Bagay ki diferan pou nou menm les psychologues cliniciens, paske nou pa gen aksè sa a, nou pa gen konpetans sa a pou nou preskri on pasyan on medikaman. Se sa k fè, lè on pasyan janbe etap senp terapi pou l antre nan de medikaman, nou oblije travay de la men avèk yon psikyat. Mais dans la pratique, les psychologues et les psychiatres travaillent ensemble dans des équipes multidisciplinaires avèk anpil lòt pwofesyonèl toujou, pour donner une approche multidisciplinaire aux problèmes complexes dèfwa ki afekte pasyan yo. M panse jiskisi nou pale w enpe de psikoloji klinik lan. Ou kòmanse gen kèk konesans oubyen si w te genyen deja, ou kòmanse gen plis. Si w renmen videyo a, tanpri pataje l epi pa bliye abòne ak chanèl Psycho One TV a pou tout lòt enfòmasyon n ap mete yo. Mèsi bokou e a la pwochèn!